Babe, m vle w konnen ke si m ta gen pou m fè yon lòt chwa, se menm ou menm ankò ke m t ap chwazi. Brèf, m renmen w. M renmen w e sa pa gen limit. Se yon lanmou enkondisyonèl. Ou pafè pou mwen. Ou ideyal. Ou spesyal. Mwen vle konstwi vi m avè w nenpòt jan lavi ta trennen nou. Nenpòt jan sa ta pase, se avè w m vle ye. Ou fè m santi yon bagay ki tèlman pwisan ke menm lasyans p ap ka esplike sa. Se yon bagay ke m pa t konn santi oparavan. Ou fè m vin reyalize ke tout moun pa menm, ke lanmou vrèman egziste. Ou fè m santi m konble, ou fè m santi m enpòtan a yon tèl pwen ke se mwen ki pi chanse nan mond lan. Chak ti grenn mesaj ou, chak ti souri w, sa yo fè efè sou mwen yon jan ke menm lasyans p ap ka konprann. M fyè anpil paske m gen w. Pou mwen, ou presye, ou tankou lò ak dyaman. Se pou sa, m p ap janm fè okenn bagay ki ta ka koute m pèdi w. Franchman, se avè w m vle fè vi m, se avè w m vle marye. M renmen w, m renmen w, m renmen w.